Ti dam sa ke n ap gade la, manzè se yon modèl. Se yon trè bèl fanm, li trè bèl, trè joli. Ebyen, ti dam sa li menm, aktyèlman la, li twouve l nan yon sitiyasyon ki trè tris, yon sitiyasyon ki vrèman dezagreyab, franchman. Manzè ap soufri ansanm avèk yon maladi ki trè popilè. Ebyen, avan ke m antre nan detay yo, ebyen, manzè li menm se yon enfliyansez k ap fè videyo ki afiche l sou tout rezo sosyal yo. Ebyen, manzè aktyèlman la, l ap soufri sou kabann lopital. Ebyen, kisa manzè genyen li menm menm? Ebyen, ti dam sa a, li rele Jena. Ebyen, ti dam sa li menm, li vin dekouvri li gen sida. Apre 10 an, manzè dekouvri li fè sida. Ebyen, se kounye a manzè apèn dekouvri poukisa l ap pèdi pwa nan nivo parèy. Manzè rive nan yon moman li chèch, manzè ap desosye. Ebyen, sa ki pi grav nan bagay la, manzè li menm li te avwe ke li menm li te konn soti ansanm avèk des atis entènasyonal ameriken. Se sa ki pi grav nan bagay yo. Ebyen, manzè li menm te gon pakèt mennaj li te konn nan relasyon ansanm avèk yo. Kounye a la, ebyen, manzè li menm l ap soufri ansanm avèk maladi tèrib sa a ki se sida.